Wololo tèt kònich, kònich, kònich. Mezanmi fanatik yo, abòne chanèl a chanèl la pou nou ka jwenn rès epizòd yo. Paske si nou pa abòne nou pap ka jwenn yo. Waw yo Big Brand m pap baw manti man. Yo m son moun Bondye fè a de men men genlè Bondye pa renmen m vre man. Yo m te gon ti lidi ki tap okipe m man. Manzè achte tout sa m bezwen li achte yo pou mwen. Manzè se sa w renmen. Yo dèske manzè wè map pale avè lòt ti dam men ti dam nan men m pa renmen ti manzè men ti manzè jis renmen m. Ou wè. Manzè parèt li met men nan kòlèt mwen bay sa yo yo. M tou kite manzè yon fwa menm. Ah poukisa w fè sa menm? Ou pa sipoze aji avè yon mesye konsa menm. Fò w jere, fò w jere bagay yo menm, fò w jere relasyon yo menm. Monchè banm di w, wè misye kòman l ye? Yn fwa l te fin jwenn li, sa l te bezwen nan yon fi, misye konn lè l pa konn eta fi. M bouke pale misye konsa. Oh, ou wè menm se gason, wè, misye, wè misye m rekonèt konsa. Men misye m bouke pale misye menm. Misye se yon nèg ki gen tèt di nan afè fi. Depi l fin itilize yon fi, li pa bezwen l bay. Kèlkeswa fi l te ka ye a men misye pa bezwen l. Men li koz banm di w, wè lè w se blòdè ou sipoze kenbe dinite w menn. Se pa dèske fanm nan ap achte bagay pou ou, pa mizan menm menn manzè parèt li met men nan kòlèt mwen menn. Move aksyon. Yo, ki fè m pa blo manzè menn, ki fè m pa blo manzè menn. Ya, le pi souvan. M panse ak God la menn. Ya, le pi souvan, le pi souvan, moun ki renmen w lan, li pa pran li, li tou prè pou fè kenpòt sa k posib. Pa paske se pou maledve ke l fè l non men. Gen moun ki maledve, men gen moun fò konn se renmen renmen w men. Ou genlè konn se pastè yo men. Non, pa pastè, non, pa pastè, men fòk konn di verite men. Toujou te verite. Men misye pale verite men, fòk bay laverite. Verite men. Mesye, m genlè pa ka poste nan Banm di w, si se ou menm, si, banm di w, si se ou menm, si se ou menm ki te vini chita nan baz a yon nèg oubyen fason keseswa jan, m pa bezwen konnen m konn kiyès ou ye, keseswa fason ou te vini chita pale a yon nèg, banm konn se sikrèt ou ta pral sikrèt. Men aktyèlman la, wè ti Lady ki tap pran pòz li renmen m nan, li k fè ti manzè kite l. Wè evè lè m kwaze manzè kounya m pral fè pi l, si l pa ka reskonsab de li, li pa nan blòdè mwen. Wè sa m ap di w la? Wè sa m ap di w la menm? Sa gen mesye, sa gen. Di m non, sa gen. Non, mwen m pa di anyen. Non, fò m pale la bouch mwen se papa. Travay misye avè m. Sa pa vle di m li avè m. Wè baz, wè depi se ti Lady ou jwenn, pa fè lòt bagay. Yo m ap di w men, pran pòz pastè, pitit pè, bagay sa, ou ka pran l men, ou pa plis nan mouri ke viv. Mwen se son pi bese. Gwòg la bwè. Mwen se gwòg la bwè. Ou gate bouch mwen. Ou pa konnen lè w fin nan baz, se pou twa men, paske ou konn wè se nou ki la men. E pi gwo yo m fè, mwen se son pi bese. Pandan w pale la, wè ti Lady sa menm. E se blag sa la, eh? Se bon fache. Non men, ou pa ka konpare a sè m men. Ki gwòg ou bwè nan baz la la menm? Men foto miche ap konpare a sè m men. Men, sa ka rive l pa mal, men ou pa gen aksè pou konpare l a sè m. Si se yon lòt nèg wi, misye wi, men ou menm. Non, sa. Ou menm. Non, non, misye. Men, frero, poukisa w konnen m ap ri la? Ou mechan men. Tande. Se misye a pase deja, wi, wè l ap fè tout grimas sa yo, wi men. An kraze m, si sa mwen sou fout tire w. Non, pa fè sa, pa fè sa. E vre, wi. Wè. Pa kite pwoblèm. Si sa mwen sou menm tire w papa. Ya, paske m konn kiyès ou ye men. Pa konprann? Pa vle di paske m bwè nan menm boutèy avè w la pou mwen se menm moun avè w. Travay m ap fè, travay m ap fè pou sa w la te ka fè l men. Talè, lè w pale avè m pa pale de sè m. Lè m gen sè m gen madanm mwen, m se yon nèg k ap pale de yo, se yo menm mwen, wè si l pa di m sa m di w. Serye m di w. Wè men Bondye, se sa m di w. Tout sa va byen. Chita, ann kontinye bay menm. Non, non. So, miche ale, mwen menm mwen rete la. M ap di w yon pawòl, tande, fò ti tande. Ou konn poukisa Jezi te mouri? Jida te trè Jezi pou verite. Yo sò la dous anpil, swa tire m tire m. A chak fwa, a chak fwa mwen eseye pou Yo, chita, chita, papa. Li fè fason le peyi kanmenm. Chita, chita, men. Yo. Pa di sa, pa di sa. Anben, lè m bezwen di men gato. Oh, oh, ou mèt depi w al legliz. Zanmi an katye. W ap fè m pa zanmi w, m pa renmen sa ankò. Zanmi an katye. Fò w ka ban m de konsèy. De konsèy la, pa tande? M p ap konvèti nan la. Ebyen sa se ou. Mwen menm m ap konvèti, ok? Ou mèt konvèti, nou nan katye. Ok, pa gen pwoblèm. Yo, mwen toujou ap di w la, ebe. Mwen toujou ap di w la. Ya m konprann men, banm di w. Depi souvan mwen m son nèg, chak nèg gen yon fason pou fè jèn nan, chak nèg gen sa w renmen. Mwen menm pou wè opinyon pa m. Yo, fò ti kite pawòl la. Wè la, m ap rele l, m pa kapab osi. Ou rekonèt mwen? Sa w panse? Sa fè m di sa paske m sou la. E a mis di sa? Sa ras pase m toujou devan. Sa m renmen nan ekip pa nou, li gen bon devan. Nou tout pou yo. Ekip sa mandan raje. N ap met pou yo. Gito! Izolan! E piscine li ye tonton, ay cho. Sa k gen la? Men nou wi, se nou l ye. Se nou l ye. Se nou l ye. Piscine li ye tonton, piscine li ye. Bon, Bondye ba nou misyon nan zòn nan pou nou mache preche levanjil, alò nou wè nou la, nou ta renmen prezante nou Jezi. Jezi te mouri sou lekwa sou kalvè pou mwen menm avè w. Èske nou fè lapè ak Kris deja? Mwen m kontan sa, mwen m pa konn pou misye, m pa konn entansyon misye. Sa n ap di sa m poko konnen non. E m pa anvi konnen tou sa. Konsa pou etone mèt la. Èske nou pa konnen yon sovè ki mouri pou nou? Ki sovè? Jezi Kris. Èske nou pa konnen Jezi Kris te mouri pou nou te kapab gen lavi? Yo, sa pa nou bay nan tan pase m frè m. Ki jan Jezi te mouri pou nou? E pa konsa pou rezone mèt la, e pa konsa, fò konn kòman w ap pale avè moun. Kite m pale, tande frè. E pa sa. Sèl sa mwen m ka di w, gon lè w ap bezwen Jezi. Gon lè w ap bezwen Jezi. Konnen, mwen menm, ti nèg sa, jan m konnen bat mwen, bat pita pita mwen. A pa konn gad kote w kanpe la. Men kote m mete w kanpe la nan mwen bawon an la. Wè la, la gen 57 lwa la. 57 lwa sa yo. Sa ke w ap travay la, pa fout kite frekan. Gade, mwen ap vin chèche w la, m gon travay m pral fè ansanm avè w. M gon moun ki konn frekan ansanm avè m, m pral fouke w, m pral voye dèyè la. M pral voye dèyè la. A, a, mache ban m. W ap mache ban m la. Degaje w, mache ban m la. Mache, sanzave. Mare w. Mache, mache la. Mache. Pase, vire, vire fè sa. Vire fè sa ban mwen. Vire. Pase la. Ou pa travay, ou pa konn travay. Nou pa respekte moun twòp. Jan ou bat mwen, ou bat ti kapitan mwen, lè w ap wè bèf sa yo, nan mitan, nan mitan w t ap mete w. Se paske m bezwen w toujou ou menm, ou konn soti frekan ou ye, pou mache chèche moun ban mwen. Sa fè m bezwen w. Wè sa yo se bèf sa yo ye. Sa se bèf sa yo ye. Mwen premye bèf sa yo la. Tout se moun yo, tout se moun yo. Se konsa li pase nan mitan bèf yo ap yo pa respekte moun twòp. Yo pa respekte moun twòp. Wè jenès sa yo la. Tout se moun pa gon bèf nan yo la. Tout se moun yo ye. Tout se moun nèg mwen nan yo. Ap fè 2 semèn nan li pa fè yo tounen. Nan mitan bèf yo manje, se vrè bèf yo manje deja. Mwen menm pèsonn te di sa. E mwen fout malfektè. Fout malfektè menm fanmi an m ta fout malfektè ta menm. Yo mwen pè zòt. Epi bon kololo ankò, se zòt kololo ye. Kololo son dènye malfektè ankò, se li ki fè malfektè. Lè tout se lè sa yo la. Lè se lè nan ap fè manje, jan fè manje ap fè manje. Yo pa achte granmoun twòp. Jan kote kololo malfektè. Mwen kololo met ansanm la fè manje zèb pou tout pèsòn manje zèb la. Mwen menm kololo fini. Mwen menm mwen menm kololo. Mwen menm mwen menm mwen menm. Li fè w tonbe. Li fè w tonbe. Li fè w tonbe. Se ou fè tonbe. Gade, w ap manke touye w. Ou pa ka fè w tonbe konsa gade. Pwen tan fin kase la wi. Gade menm djo mwen ni. Menm djo mwen la. Mwen tan fin kase la. Mwen pa regle w gade. Mwen pa konnen sa w ye. Mache. Mache ban mwen. Mwen konnen, lè sa ap kololo ay zonbi a, kololo mennen zonbi a, ou pa ka mennen zonbi a. Men yo pa respekte moun pwòp nan katye a. Se grenn pa grenn n ap detwi yo. Kowè mango min n ap detwi. Kowè mango min n ap detwi. Se sa. Mache. Se sa k ap fè li toujou. Ala. Gade. Se Satan fè pou sèl sou anba lapè a. Non, m pa ka ba. Non, non, non. Gade kwen. Non, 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 non. Gade, zonbi a pa zonbi pa w. Non. Respekte m. Respekte m. Se nou de te tchwe. Men kounye a ou t ap mache fè langyèz di se mwen te tchwe. Respekte gade jwe la wi. Ou wè zonbi sa la? Mestri la. Se sèl mwen konnen la. Menm si se nou te tchwe, kounye a ou t ap mache fè langyèz di se mwen te tchwe la. Ou wè sa k fè nou te goumen anba a. M pa ka ba w bat zonbi a la. Kounye a la, mwen menm pa gen pwoblèm. M ap voye. N ap revoke yon moun ti gason. Men m pa ka ba w bat. Non, fò m ba misye deja. Se yo menm yo menm. Se yo menm yo menm. Gade. Gade. Yo, yo, ou pa nan plas mwen, ou pa jwenn nan plas mwen, non, men. Yo, serye, men. Sa rele fanm a 101 pen. Nou konnen opinyon pa m? Yn fwa ke ou jwenn yon fi ki gentan gen fanmi, ou pa konn kòman pou fè, ou pa konn monte. Jezi non, men. Se pou sa gen anpil nèg ki echwe. Ya, se pou sa gen anpil nèg. Non, pa pastè, men. So, chak nèg gen sa w renmen. Bò levanjil. E nou konnen apre lanmò pa gen repantans. Se depi kounye a w gen chans pou repanti. Kite lanmò frape pòt kay ou, ou pa gen tan repanti, li pap twò ta. Mesye, tout kont ak tout sa n ap di yo, mwen pa. Bay levanjil la, nou fini, nou pa fin pran pati nou deja. Mwen di nou mwen pa bezwen, bay, kontinye bay levanjil la nan wout la, mesye. Ta swete, Ban ta di sa swete, pa Ban di mèt la. Se tout sa w rezone ak tout, ou pa respekte yon moun menm. Èske, kisa m di yo? Antouka, frè m, Bondye beni w kòm ou menm. Apot Pòl te pi mal pase w. Li aksepte Kris. Dakò. M ta renmen pou nou kenbe sa. Antouka, nou toujou disponib pou nou, kèlkeswa jan sa ye, lè lè a rive a. Se sa, non, m kase pye nou tou le de a. Mèsi, frè. Bondye beni w, Bondye beni w, frè. Bondye beni w. Nou toujou ap prezante nou nan levanjil. Li pa vle aksepte. E lè Pòl wè la, lè apot Pòl t ap anmède kretyen, t ap bay apot Pòl t ap anmède kretyen, bay pwoblèm ak kretyen, matirize kretyen yo pasi pala. Kris vin pran misye. Mwen menm si m pa t nan levanjil, sa m ta fè? Se yon brigan m te ye tou mwen menm. Se bòz m t ap fimen, Kris restore m. E sa k fè tout kote yo rele m m ap bay levanjil la. Pa gon kote ou ka jwenn bon sans ou, ou ka jwenn bon refleksyon ke nan Jezi Kris. Se sa k fè nou pa ka abandone Jezi Kris. N ap kenbe jiska lafen. Glwa a Dye. Glwa a Dye.